Kèlkeswa atis ou wè k ouvè bouch li, k ap di w konsa mizisyen ap mande, tounen mandyan sou entènèt, se de seri de atis ki pa ka reyini 5, 6 moun sou entènèt la ki ka ba yo menm 0 santim. Waw. Se de seri de nèg ki pa enfliyan, ki pa gon goud nan mouda yo, epi ki wè moun ki gen talan ap fè bagay epi moun chwazi. Paske, ou pa mete zam nan tèt fanatik la pou l fè w kado yon bagay. Poukisa sa deranje yon moun menm? Sa deranje moun nan e paske li pa gen pèsòn nan lavi l, menm fanmi l pa voye yon 50 dola ba li. E sa k fè sa deranje l wi menm. E pa anyen k deranje l non papa. Se paske pou l jwenn yon 100 dola nan men yon fanm, yon soulye nan men yon fanm, m pa konn konbyen imilyasyon pou l pran anvan li jwenn sa l ap jwenn nan nan men nès k ap okipe l la. E Nèg yo still ap ranse, nèg yo toujou vle pase moun nan tenten toujou man. So, m wè anpil moun ap tag mwen nan yon videyo. Kòm endividi a pa site non m, so m pa ka abòde moun oubyen pale de yon moun. But brèf, sa m tire nan bagay ke m wè yo tag mwen an, m twouve nèg yo ranse anpil. Nan sans m ap di yo ranse, paske gen plizyè videyo m wè yo tag mwen ladan. Gon pati nan videyo a, m wè gon yon patnè ki di konsa, yon mizisyen ki di konsa, e li fè live la, li te fè live, alò li te fè live, se pa pou l te rantre kòb. Sa a se yon manti. Ou fè yon live, ou met Cash App, ou met MonCash, ou met Zelle, ou met PayPal, ou mete tout bagay. Ou di ou pa fè l pou ou te ranmase kòb. Èske nan bagay Cash App, Zelle, PayPal oubyen whatever sa yo ye, èske Chiko oubyen Popcorn yo met ladan, yo voye ladan yo? M ta renmen konnen. So, gen nèg ki potko konn kòman pou yo te reponn a sa m te di a. M di, m te di, e m ap redi ankò. M pa gen pwoblèm, on moun ou pa kontan ou pale kèlkeswa fason ou vle. Se menm jan telefòn mwen pou mwen, m ka fè videyo, m di sa m vle ladan l, m poste l sou paj pa m, m di sa m vle. Menm jan on nèg ou ka al nan entèvyou nan nenpòt show, ou ka rale telefòn ou, ou di, ou tweet, ou di sa k nan lide w, sa k nan lespri w, sa k fè w plezi, sa k pa fè w plezi. Ou pa ka kont opinyon pa m. Menm jan m pa ka kont pa w tou. Mwen te di, te gen yon videyo plizyè atis ki sòti, k ap poste, mwen m ret lakay mwen, mwen m ret lakay mwen, mwen m ret lakay mwen. Tout atis ap fè videyo. Aprè kèlke semèn, atis yo ap fè live. Yo potko nan afè jwe a non. Y ap fè live, yo mete Zelle, Cash App, MonCash, PayPal oubyen whatever sa yo fè a. Pandan w, m di konsa, pandan w ap di popilasyon ret lakay ou, ret, pou yo ret lakay yo, kòman ou menm ou fè ap fè live pou mete Cash App pou yo voye lajan ba ou, ou mete Zelle, PayPal pou yo voye lajan ba ou? M ka konprann, nan yon moman tout moun nan quarantine. Tout moun, tout moun nan quarantine, baz. Gen nèg ki fache ak sa m te di. M di l, m redi l e m kanpe dèyè l. M te di l. M pa kè yon mizisyen si l fristre. Sa se biznis pa w. M te di, si tout fwa ou fè l, fò w montre pou kisa ou mande kòb la. Èske se yon pati moun ou pral ede? Se yon bagay ki byen senp. Ou se yon atis, ou gen plizyè zye ki fikse sou ou. Gen malerèz nan katye ki pa gen telefòn, yo pa gen PayPal, yo pa gen Zelle, yo pa gen Cash App, yo pa gen MonCash oubyen yo pa gen anyen arevwa a rezo sosyo. Si nou menm atis, nou leve vwa nou, ou ka di w ap ede tèl blòk, w ap ede tèl blòk. Ou mande kòb pou ede tèl blòk. Sa pa yon pwoblèm ditou. Men ou pa ka fin egzije pèp lan pou l ret lakay li, epi ou menm ou met Cash App pou yo voye lajan ba ou. Si se pa grangou w grangou, poukisa w fè l? Sa vle di, yo voye Cash App ba ou, PayPal, Zelle, MonCash, pou bèl figi w la paske w atis. Pandan tout moun nan menm sitiyasyon, bagay kowonaviris lan. Yo, m pa kont on nèg ou radote ou di sa w vle. Ou pa site non m, m pa nan site non w tou. Men li pi bon lè w ap pale, ou pale, ou di entèl, tèl bagay. M panse l pi bon konsa. Li plis fè gason. Ou konprann? Men mwen menm kòmsi sa m vin wè, li pa bèl. Ke ou la, ou la, avan ou tande entèl fè 100 mil, 200 mil. Kounye a tout moun bezwen fè live, jis pou kisa? Pou ramase kòb. Sa w pral fè a kòb ou? Ou pral ede timoun nan lari yo? Sa w pral fè avè l? Si ou fè l pou tèt ou. Ok, ou fè l pou tèt ou, ou mande pou tèt ou. Ou pa mande pou ede moun. Ou pa di w pral ede achte manje nan tèl zòn, ou pa di w pral fè tèl bagay. Lè w fè l pou tèt ou a, e pa pou bezwen w fè l. Se pa nan nesesite w ye sa k fè w fè l. Ou vle fè m konprann ou fè yon live ou met zèl ou met kachap, e popcorn yo pral voye ba ou a chiko bonbon sèl? M pa konprann nèg yo menm. M pa konprann nèg yo. W ap kritike, w ap di, oh, atis ki pa gen potansyalite. Potansyalite pa vle di mande. Mesye, fò n pa konfonn bagay yo. Potansyalite pa vle di pou m ap fè yon live met kachap, met zèl pou moun voye kòb ban mwen. Se pa sa k pou fè m yon atis. Se pa sa k pou fè m konn chante. Se pa sa k montre m se yon atis oubyen se pa sa k pou montre m se yon sipèsta. Potansyalite pa vle di mande. W ap pwofite de yon sitiyasyon ki pa bon pou ou, ou mande. Se sa l parèt. Afè pa vin di m ou fè live, se jis se te yon eksperyans. Live pa fèt pou eksperyans, paske ou abitye Ou abitye woule nan televizyon deja, ou abitye fè live, ou ap jwe pwogram, tout bagay sa yo. Li pa, e pa eksperyans li ye. Bon, m ka konprann li son eksperyans, li ka eksperyans mande. So, I don't give a fuck. Kèlkeswa nèg la k fache, sa se biznis bounda w. Ke w t al nan entèvyou, oubyen w te fè videyo, oubyen w te tweet, oubyen whatever sa w te fè a, sa se biznis bounda w. So, mwen di w, ou fè l kòm atis, Si w pap ede, si w pap sipòte, ou met cash app, ou met zelle, se paske w bezwen kòb pou moun ba w lajan. E wont je k fè w pa al ekri non biwo transfè pou yo voye lajan ba ou. Se wont je. Mwen menm mwen di, e m redi l ankò, kèlkeswa atis, djaz, animatè, ki kòmsi aksepte yon pwojè, kòmsi pou l patisipe nan yon live, san moun nan pa gen yon ide pou l ede popilasyon an, li pa gen ide pou l ede moun, Se paske moun nan nan mande, ou pa, ou gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm a sa e biznis bounda w. Sa e biznis bounda w. Menm lè w ap di lajan pap sot nan pòch mwen. Kòman pou lajan fè sot nan pòch mwen an? Pou ou lajan pap sot nan pòch. Sa vle di, ou vle, e kòmsi ou te rale zam met sou yon moun wi, ou pran lajan nan men l wi. A e tèl atis m ye wi, ban m sa k nan mwen nan. Gen anpil moun ki pap travay. Kounye an, ou wè komès live la, biznis live la, li pa mache konsa ankò. Gen plizyè live la, moun yo se nan plenyen. Se kòmsi se yon panye k sou tèt ou, panye live la sou tèt ou, desann anba lavil w al vann, ah pa gen lavant. M achte pwovizyon sa yo, m envesti lajan m vre, m envesti lajan m pou pwovizyon, langèt, kaka voye. Je pèp la klè kounye a. Paske entèl te konn fè 100 mil, entèl te konn fè 200 mil, Oh shit depi m fè live m met cash app, m met zèl m gen popilarite m pral fè kòb. Je pèp la klè. Je pèp la klè. Mesye nou fèk kare fristre, nou fèk kare boude, nou fèk kare pale mal. So live la ou di ou fèl ou pa fèl pou fè kòb, ou met cash app ou met zèl. Eske pou yo voye gazon ba ou? Sa yap voye nan cash app la nan zèl la? M ta renmen konnen. Kaye? Oubyen nan cash app la ap voye ba ou pou wè si w gen bèl ekriti? M ta renmen konnen. Figi nèg yo di. Mesye sa m di a, m ap redi l, m ap siyen dèyè l. Atansyon, si m redi l ankò, l ka kase. Sa m di a, m ap di l, m ap di l ankò. Kèlkeswa atis, animatè, djaz, pastè, predikatè, nenpòt moun li ye a. Si ou mete zèl nan yon show wap fè cash app mon cash ou pa fèl pou ede ou fèl pou tèt ou paske ou menm ou plis nan bezwen ke pèp la so si wap pwofite de nonb de followers ke ou genyen nonb de fanatik ke ou genyen si wap pwofite de sa m ka konprann ou ka bezwen fè yon bagay m ka konprann wap pwofite de moun sa yo men pwofite de yo pou ede moun ki nan bezwen pa di m ou fèl se pou trip moun konn met ap mande kòb pou trip. Ou fè, ou bezwen kòb ou, ou pran kòb ou, ou bezwen kòb ou mande, men pa vle di ou fèl pou trip. Bon ou fèl pou trip epi ou met cash app, sa yo pral voye ladann ba ou dlo? Gade de tenten mesye. Mesye sispann jwe a figi moun tande. Sispann jwe a figi moun.